Gen yon bagay m panse mwen menm. Gen anpil moun lè yo renmen yon moun, yo panse tout sa ke y ap fè a, y ap fè l pou moun nan. Men pou otan, ou pa gen anyen w ap fè pou moun nan, w ap fè yo pou tèt ou. Admettons, m konn wè moun ki renmen yon moun, epi tout sa l ap fè yo, li pran pòz se pou moun nan l ap fè yo. Men w ap fè yo pou tèt ou, pa egzanp, ou renmen yon moun, ou renmen bò kote moun nan. Tout sa w ap fè, ou sipoze fè l pou ou. Fason w ba l lanmou, fason w montre apresyasyon w. Paske w renmen moun nan, ou pa ka viv san li, ou sipoze fè tout sa ki depann de ou pou pwouve ke ou pa ka viv san li. Ou pa ka renmen yon moun, w ap fè bagay ki kont moun sa, ki kont enterè w nan moun sa. Lè konsa, w ap pwouve moun nan ke ou pa renmen l. Sa vle di, yon moun ki renmen moun nan, nòmalman ap toujou montre tout enterè li pou moun sa. L ap fè tout sa ki bon pou moun sa. E se de menm tou, moun sa p ap janm fè anyen pou l panse se moun nan l ap fè plezi. W ap fè tèt ou plezi. Depi w renmen yon moun, se tèt ou w ap fè plezi. Sispann avèk bagay ke ou renmen yon moun, se moun nan w ap fè plezi. Non. Moun nan ka jwenn plezi, konsa tou moun nan dwe w, si l renmen w tou, l ap fè tout sa ki depann de li pou w rete bò kote l. Bon, dayè ou fè l plezi.